Byenvini ankò yon fwa sou platfòm World Vision, ke se swa sou Facebook, ke se swa sou YouTube, ke se swa sou Instagram, non pa m se Guy Vitalian. Jodi a ankò nou pote yon dezyèm danje ke entènèt la reprezante pou timoun yo, pou jèn yo, e menm pou granmoun yo tou, malerezman. E danje sa nou rele l grooming. Oubyen an bon kreyòl nou kapab di se andyoze sou entènèt. Andyoze a oubyen grooming nan, se lè yon granmoun ap konpòte l yon fason pou li twonpe yon timoun oubyen yon jèn moun yon fason pou l kapab fè l konfyans. Pou l fè sa, li sèvi avèk teknoloji de l'information et de la communication e objektif final la, trè souvan, se fè vyolans seksyèl, vyolans sikolojik, vyolans moral, vyolans sosyal e pafwa menm li rive jiska trafik de timoun sa yo oubyen de jèn sa yo. Moun ki fè grooming yo, yo sèvi avèk teknoloji sa yo trè byen. Yo sèvi ak chat. Yo sèvi avèk jwèt sou entènèt. Yo sèvi avèk fowòm yo pou yo kontakte moun ke yo sible kòm viktim yo, yon fason pou ke yo kapab fè zanmi avèk yo, pou yo kapab byen avèk yo, pou yo kapab pataje enfòmasyon youn avèk lòt. E yo prezante tèt yo tankou pi bon moun ki kapab egziste. Yo prezante tèt yo kòm de moun ki byenveyan, de moun ki vle byen jèn sa yo oubyen timoun sa yo. Yo gen menm gou avèk yo, yo pale menm jan avèk yo, yo sèvi ak menm emoji avèk yo, yo renmen menm mizik avèk yo. E tout sa yo, se de taktik e de estrateji ke yo itilize pou yo kapab ganye konfyans timoun yo, yon fason pou ke yo kapab mete lapat sou timoun sa yo e fè tout kalte vyolans sou timoun sa yo avèk sou jèn sa yo. Men kesyon grooming nan, li pase pa plizyè faz. Premye faz la, se kisa l ye? Moun sa ki ap fè grooming nan, premyèman, li kreye yon bèl ti pwofil kote ke li prezante tèt li kòm pi bon moun ki kapab egziste, yon fason pou l kapab atire vè li menm moun ke l ap sible yo. Nan bon kreyòl, yo toujou di nou, se avèk siwo ou rale foumi, e moun sa yo, se egzakteman sa yo fè sou entènèt la. Dezyèm etap grooming nan, se lòske moun nan, kounye a, l ap eseye jwenn enfòmasyon sou ou. L ap poze w kesyon sou laj ou. L ap poze w kesyon sou ki kote w rete. L ap poze w kesyon sou gou w. L ap poze w kesyon sou yon pwoblèm kèlkonk ke w ap fè fas avèk li, yon difikilte kèlkonk ke w ap fè fas avèk li. L ap poze w kesyon sou fanmi w. L ap poze w kesyon sou relasyon ke w genyen avèk moun, avèk moun ke w renmen, avèk moun ke w gen pwoblèm avèk ou. L ap rantre nan konvèsasyon sou de sijè ke l konnen ki ka enterese w, mizik, sinema, art, etc. Tout sa yo se yon fason pou l kapab rantre sou ou, pou l kapab fè ke ou ouvri kè ou ba li, pou fè l konfyans, yon fason pou l kapab eksplwate w pi devan. Twazyèm etap grooming nan se lòske moun nan pral chèche konnen des enfòmasyon entim e pèsonèl sou ou, yon fason pou l ka itilize enfòmasyon sa yo pou l fè presyon sou ou, pou l fè w fè sa l vle w fè a finalman. Men de ti egzanp kòman yon sitiyasyon grooming kapab prezante tèt li. Yon moun ki gon bèl pwofil sou entènèt la, ou rankontre avèk li, epi nou kòmanse pale, nou kòmanse echanje, nou kòmanse ap chat ansanm, nou kòmanse ap pataje enfòmasyon youn avèk lòt sou lavi youn avèk lòt. W ap eksplike l pwoblèm ou. Ofiramezi li kòmanse ap mande w plis enfòmasyon sou pwòp tèt ou. L ap kòmanse mande w enfòmasyon sou adrès ou. L ap kòmanse mande w enfòmasyon sou sitiyasyon familyal ou e finalman, un de ces jours, li mande w pou nou ta rankontre, pou nou pran yon randevou kèlke pa, ke se swa nan yon restoran, ke se swa nan yon klèb, pou nou rankontre fas a fas. Men, se pa yon moun ke w konnen. Se yon moun ke w rankontre sou entènèt. E anbake w nan yon avanti konsa, li kapab sinonim de yon moun ki kidnape w, li kapab sinonim de yon moun ki fè yon dap piyanp sou ou, li kapab sinonim de yon vyolans seksyèl, li kapab sinonim de tout kalite zak malveyan ke moun sa kapab fè sou ou menm. Lè w sòti avèk yon moun konsa, ou kapab viktim tout kalte vyolans. Ou ka viktim kidnaping, abi seksyèl ak tout kalte lòt bagay ki ka pi terib menm ke sa nou site la yo. Yon dezyèm fason nou wè ke sitiyasyon grooming yo prezante yo se lè ou renmen pale avèk yon zanmi ke w rankontre sou Facebook pa egzanp. N ap echanje pwoblèm ke nou genyen epi li menm l ap eksplike w sitiyasyon ke l ap viv lakay li oubyen yon sitiyasyon ke l ap viv avèk yon moun. Pandan ke ou gen enpresyon ke li ouvri tèt li ba ou menm, men vwala ke ou menm tou, ou santi yon presyon pou pataje avèk li des enfòmasyon pèsonèl, pou pataje avèk li istwa lavi ou e sa w ap viv chak jou. E se nan echanj sa yo ke ou pataje des enfòmasyon pèsonèl, des enfòmasyon entim ke kounye a moun sa li menm li pral itilize pou l fè w mal. Men kèk teknik ke w kapab itilize pou pwoteje tèt ou kont sitiyasyon sa yo. Premye teknik lan, chwazi moun ke w ap aksepte sou rezo w, sou paj ou, kòm zanmi w. Se pa tout moun ki voye friend request pou ou ke pou w aksepte, se pa tout moun ki voye demande d'amis pou ou pou w aksepte pandan ke w pa menm konnen moun nan menm, epi moun nan ap voye mesaj pou ou, moun nan ap voye tèks pou ou, e poutan ou pa konn moun nan ni an pent, ni an penti. Pwoteje tèt ou, mèt kò, veye kò. Lòt pyèj ke anpil moun tonbe ladann, se nan pyèj moun k ap kreye fo pwofil. Moun nan kreye yon paj, li mete yon foto l jwenn sou entènèt la sou li, ou wè se yon bèl moun, ou wè moun nan sanble se yon moun ki respektab, men se yon pyèj ke l pare pou ou, se yon atrap nigo ke li pare pou ou. Fè trè atansyon avèk sitiyasyon sa yo lè ou ap itilize teknoloji de lenfòmasyon e de la kominikasyon sa yo. Pa janm pran randevou avèk yon moun ou rankontre sou entènèt pou w al kèlkeswa kote avèk li san ke w pa enfòme paran w, san ke w pa enfòme yon moun ke w fè konfyans. Si ou ta pran desizyon e ou ta gen volonte pou rankontre moun sa, li t ap enpòtan pou w ta fè sa nan yon espas ki piblik, sètadi yon espas kote ke gen anpil mouvman, gen anpil moun k ap frekante l, e dezyèmman, fòk ou ta genyen yon moun ki akonpaye w, yon granmoun, e yon oubyen yon moun ki fò ke w fè konfyans ki akonpanye w nan moman ke ou ta pral rankontre moun sa. Nou espere ke w ap mete an pratik tout konsèy sa yo ke n ap ba ou e ki ap pèmèt ke ou kenbe tèt ou an sekirite e egalman pou ede lòt moun ke w konnen ki kapab fè fas avèk yon sitiyasyon similè. Se te Guy Vitalian k ap envite w pou swiv tout paj nou yo, tout platfòm nou yo sou rezo sosyo yo, YouTube, Twitter, Instagram, avèk Facebook. E nou gen yon bèl platfòm ki rele Connexion Ternura ke w ka konekte sou li, ke w ka enskri sou li, ki gen tout yon ansanm de bèl fòmasyon e enfòmasyon ki kapab ede w e ede lòt moun ki bò kote w.